Ti mesye, ban m di nou yon bagay. Medam yo pa merite sa, mesye. Medam yo gon grenn bagay nan moman la ke yo bezwen. Ok, medam yo wè pou tout fanm nèt an jeneral la, yo gon grenn bagay la pou moman yo la yo bezwen. Kisa yo bezwen la? Yo bezwen sa k rele mesye tolerans mesye. Aprann tolere medam yo mesye. Èske nou konprann sa m di w la? Yo ka toujou fè yon ti erè men pa kondane yo, pa pale yo mal mesye. Èske nou konprann sa m di w la? Medam yo enpòtan anpil nan sosyete a. Pa maltrete medam yo mesye. Èske nou konprann sa m di nou an? Nou la, se nou menm gason ki pa bon, nou la n ap brize kè yo, nou la nou plen fanm, nou la, e pa tout ga, ou p ap jwenn yon gason ki prèske fidèl menm jan avè m. Pase li ra e difisil. Èske nou konprann sa m di nou la? Men mesye, nou menm, nou brize kè medam yo twòp mesye. Evite sa mesye. Epi ankò tou medam yo, pou moman yo la, medam yo bezwen sa k rele tolerans. Tolere yo mesye.